Bonswa tout moun, bonswa fanatik yo, bonswa fanatik Camille Love yo, bonswa Super Branche. Donk pa bliye, pa bliye al abone avèk chanèl la ki se Show Vérité. Timoun pataje, like, fè tout moun ki poko wè show a kapab wè show a se yon fason e pou nou kapab grandi. Nou konnen Tammy Love renmen nou anpil, nou konnen nou renmen nou anpil. Pa bliye tou si nou ta vle sipòte m, si nou ta vle ede m, e n ap wè nimewo sa k ap pase anba ekran, nou kapab kontakte m ladan l. E si nou pa jwenn mwen, n ap jwenn nenpòt moun k kapab reponn avèk mwen. Baw! Mwa! Bonsoir, bonswa tout moun, bonswa a tout fanatik Tammy Love yo, bonswa avèk nouvèl abòne yo, pa bliye ou sou chanèl paw la ki se Delès Production e nou avèk atis pa nou an la ki se Ti Bouch. Nòmalman li pral li gen anpil kesyon nou pral pale, nou pral pozel e answit li gen anpil bagay nan djakout li pote pou nou la. E nou te arive dekouvri atis sa nan yon konkou ki se DS. Kòman konkou a te ye ankò? DS Production. DS Production. E nou panse nou gen anpil, anpil, anpil kesyon nan djakout nou la pou li jodi a. E bonswa Ti Bouch, kòman w ye? M di bonswa a staff sa e bonswa a tout fanatik k ap gade show sa. Mwen santi m fyè dèske m avè nou apremidi a. Ok. E a ki santiman ou vini la apremidi a? So, m santi m fyè. M santi m fyè antanke yon atis tankou ki ap rele e isit, isit, tankou m vini entèvyou. So, m santi m fyè. Prezante Ti Bouch nan yon minit. Non pa m se Métélis Bestolula, se Ti Bouch la. Ok, ki nivo etid ou? Oh, m pa rive nan lekòl non. Nevyèm. Nevyèm. A ki laj ou kòmanse chante? M ap chante a laj de 10 an. Men sa pa tankou yon jan de bagay sò mi a, m te kòmanse de piti. Now, akòz mwen talan twòp, m se pou met kò m deyò. Ok, menm jan ou te arive, menm jan nou t ap pale nan intro a talè a, nou t ap di ke ou te arive chanpyon nan konkou a, men lè ke kòmsi la ou te konnen ke ou te bay tout ou menm pou te travay, pou te travay epi ou wè se dezyèm ou te nan konkou an, kòman sa te rive sou ou, kòman ou te santi w? Pou mwen, tankou sa pa t tèlman frape m, paske pa rive chanpyon se yon premye kòz. Lè m di se yon premye kòz la, se tankou erè a fèt sou mwen menm, paske si m te travay e m te tankou regle tout bagay avan m te sot lakay mwen, erè a pa t ap rive. Sòf se mwen ki rive, mwen pa rive la. M fè kè m kontan, bon, ane ankò, yon lòt bagay. Ane a se yon lòt bagay. Men kòmsi w te jis ale pou al tante chans ou ale si w gen talan. Non, se m gen 5 an ap patisipe nan konkou a. 5 an, 5 an anba 5 an jwe. 5 an m ap pèfòme byen e m ap tankou fè fanatik yo kontan e yo renmen m tou. Ane a m pa prale tankou pou jwèt, m prale pou chanpyon e m deja chanpyon. E ou deja chanpyon. Ou kwè nan sa? W ap travay pou sa. Ki pi gwo rimè ou tande sou ou, Ti Bouch? Pi gwo rimè m tande, se yon mizik m t ap soti, yon moun ki t ap ekri l pou mwen. M arive pa soti mizik la lè moun nan, moun nan y ap site non m osi, m site non m yo bon, senp sa pa pote m plent. Konbyen fwa ou benyen pa jou? 3 fwa. 3 fwa pa jou. Konbyen fwa ou bat laponyèt pa jou? M poko fè bagay sa. Ou poko fè sa ditou? Wendy ou Fantom? Les deux. Les deux. Widiana ou Fednaelle? Les deux. Les deux. E poukisa ou renmen mizik e ki kote ou ta vle rive avèk mizik la? Mizik se pasyon m e mizik se yon bagay m renmen anpil depi m piti. M leve nan mizik. E m kwè depi yon moun tankou se domèn sa w renmen depi w travay se w ap pote siksè men mwen kote m ta sipoze rive M poko prèt pou rive la. Ou poko prèt pou rive la. Konbyen fwa ou patisipe nan krèy deja? Krèy? Non, m poko patisipe nan bagay sa. Ou poko patisipe, ou poko pale, tande pale de bagay sa ditou? M tande pale de li, men m poko patisipe. Fanatik yo nou la, nou tande, li pa janm patisipe nan krèy yon fwa ditou. Èske sa poko rive w pou gen de menaj alafwa? Wi. Wi. E, men kòman w jere sa? Kòman w jere sa? Lòske kòmsi si gen de menaj, èske yo chak nan yon zòn? Èske yo chak nan yon zòn oudimwens, e, m te kapab di, yo nan menm zòn? Kòman w jere sa? Antouka, di m kòman w jere sa. Senp. M jere sa byen, paske sa fè m jere sa byen, mwen menm pèsonèlman m ka konnen m gen de a, men pou moun nan m ansanm avè l la, l ap toujou konnen se sèl li m gen. Paske m p ap janm rete di konsa ke m gen lòt moun, o bagay sa yo, m ap toujou konnen gason m ye. E si yo tou de a ta vin rive goumen pou ou, kòman w ap jere sa tou? Se sa. Èske w ap kite tou de, oudimwens èske w ap rete avèk sa w pi renmen an, oubyen èske w ap rete avèk sa ki chache w kont lan? Non, sa ka rive tankou m rete avèk li paske imedyatman ou gen de moun avè l, lanmou yo diferan. Ou pa konn kiyès ki ba w lanmou, men sa ki mwen menm m ap rete ak tou le de. Sa m ap tankou antann yo, jisteman pou sa mwen. Salye moun ou pi renmen an sou plato a la. M pa lòt ke ou menm. Non, m ap pale w de defi sa w genyen la. Defi sa w genyen. Non, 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 sa rete pèsonèl, sa rete pèsonèl. Sa se. E tankou si m al salye de a la, lòt mwen fè jalou, m gen plizyè. Mwen m pa fè di sa la. Èske madanm ou, èske mennaj ou ap gade show a la? Èske tou de ap gade li? M byen kwè yo de ap gade. Yo de ap gade li. Bon, ok, lè yo vin tande yo, ou tande yo di konsa ou gen de, alòske youn panse se sèl li menm ki te genyen. Kounye a, kòman ou pral di, èske, kòman ou pral jere sa lè ou rive lakay? E l ap jere sa, men ke m pa di ke m rete, m pa ka rete konsa. L ap eseye jere sa. Dènye fwa ou fè sèks nan semèn nan, se ki jou l te ye? Semèn nan, non. Ou pa fè sèks nan semèn nan. Poukisa yo ba w non rele Ti Bouch la? Ti Bouch la, li soti nan lekòl mwen. Tankou m di nan kolèj, e nenpòt ki jan timoun yo ap rele m, nenpòt sa y ap rele m pou m fè, se Ti Bouch, Ti Bouch. E alepòk lè m te gen 10 an, bouch mwen te piti anpil. E bouch mwen te piti a, bouch mwen te piti anpil. E timoun yo te tou renmen m ap di m Ti Bouch. So mwen, tankou non an fè ri, tou fè tankou ri. Se m di, oh, kòm se yon atis m ye, ban m tou ba non an epi m tou bay non Ti Bouch la. Men Ti Bouch la, sa yo konnen anpil. Tankou imedyatman m ta chanje, yo p ap ka konèt mwen. Paske se non Ti Bouch la yo ta konn. Ok, sa vle di ou fè m konprann se pa rapò avèk lekòl ou, yo vin ba w non Ti Bouch la epi w vin gen popilarite ansanm avè l, epi yo vin arive pran non kòm non datis ou. Ok, a kapòt oubyen san kapòt? Lè de. Lè de. Bay yon pwovèb kreyòl ou renmen. Chen bat chen blan. M pa tankou itilize bagay sa yo. Gen yon lòt ki nan tèt mwen ki di, bat chyen an tann mèt li. Bat chyen an tann mèt li. Sa se pi, m te ka di, nan youn nan pwovèb kreyòl ou renmen anpil. Ok, nou di mèsi ansanm avèk tout moun ki te chita, ki t ap tande nou, ki t ap tande nou. E nòmalman, nou poze l anpil kesyon. Ti Bouch, w ap gen aksè pou poze nou twa kesyon sèlman. W ap gen pou kapab poze nou aprèmidi an. La a, pòt la louvri pou ou poze twa kesyon, pa plis. Ok, kesyon nan youn, se kiyès ki òganize show a? Kiyès ki òganize show a? Se moun ki, m te kapab di se pa yon moun endividyèl ki òganize show a, se gwoup la antyèman. Gwoup la ki se, gwoup la ki se Jelens Production, epi tou ou gen Union des Jeunes. Se nou menm ki mete show a la, nou òganize. Oh my God! Se m renmen show a, lè m di m renmen l lan, m renmen sa n ap fè a. M ta renmen e pa sèl sa pou nou fè, se eseye kenbe, eseye kreye ti tankou videyo pou nou, sa ta vrèman nòmal. E pa ki mwayen nou te dekouvri talan sa e nou arive fè sa n ap fè a? Pa ki mwayen nou te arive? E sa te konn te nan sou dezyèm kesyon la. Oubyen èske kesyon sa sòti anndan premye a? Lè w dekise sa, se sa fè dezyèm kouch la. Donk, ou pa gen mwayen. Ou konnen lè se jèn fi, nòmalman, ou sipoze toujou ap debrouye nan travay la, ok? Se toujou kòmsi toujou ap chèche kòman w kapab elaji konesans ou tou, nòmalman pou w avanse vè lavan. Mwen pa bwè nan vè a ditou, fò bwè tout, fò bwè nan vè a. M pa konnen si w strese, bwè ti gout pou voye. Non, si mwen bwè la, se kesyon, e bagay yo ka ale nan tèt mwen. Ok, n ap deklare. Wi, bagay yo ka ale. Donk, m ap salye tankou fanatik Ti Bouch Nan ke k ap gade a. Epi renmen Ti Bouch Nan tou. Ti Bouch Nan pa la, Ti Bouch Nan la, Ti Bouch Nan ap travay. M ta swete nou tann, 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 lè n ap tann nan, tann gen bèl pwojè ki soti, Black and the Best, Ti Bouch Nan, gen anpil bagay ap vini pou yo soti. M ta swete nou tanpri abòne a chanèl sa. Donk, nou la, nou la m ap travay. Men, fanatik mwen yo, fanatik Sen Michel yo, tann mwen, m ap vini, m ap vini, m ap vini, m ap vini, m ap fè, m ap vini. Nou mèt tann, atis la ap vini, atis la ap vini, atis la la, ok? Senp, mwen renmen sa nou fè a, mwen renmen dèske m t avè nou apremidi a, pou mwen se yon gran plezi pou m avè nou. E m ta swete nou pa dekouraje epi. Bon, fanatik yo, m pa konprann ditou, paske Ti Bouch te gen 3 kesyon pou mwen. Li gen 3 kesyon pou mwen, li genlè se kesyon, m pa konnen si. Lè pou nou retounen nan show a ankò, bon, m pa konnen. Non, kesyon an pèsonèl a mwen. Kesyon sa twò rèd. Tankou kesyon an. Non, mwen k ba w aksè poze m 3 kesyon. La ou gen lib abit pou poze kesyon. Ok, ok, m ap poze kesyon. Èske ou gen moun nan vi w deja? Wi, m gen moun nan vi m deja. So, m pa ka reponn. Ok, nou di mèsi ansanm avèk Ti Bouch ki te reponn ansanm avèk, byen ke m panse lè m te prezante tèt mwen, m t ap ba nou vrèman non l. Li pa ba nou vrèman non l, li senpleman pale de Ti Bouch lan. Bon, m pa konnen, e m panse jis avan nou mete fen nan show a, nou panse li gen dènye pawòl li, se la ke li kapab di nou voye men sou kisa nou kapab, men ki non chanèl li, sou kisa nou kapab ale ede l grandi chanèl li a. Mèsi avèk tout fanatik Ti Bouch, mèsi avèk fanatik Denon Prod, mèsi ansanm avèk fanatik Tamy Love, mèsi ansanm avèk Super Branche yo. Donk, nou te kontan la ansanm avèk nou, ansanm avèk ti bèl atis sa. Nòmalman, nou panse li gen dènye mo l, se li k ap mete fen ansanm avèk show a pou nou. Ciao, mèsi. M vin di nou, konnen jwenn Ti Bouch nan, se Dragon Production, tankou se la nou ka rekrite jwenn ni videyo, ni mizik, nenpòt sa k ap lage a, la nan jwenn. E m di nou mèsi, m di nou mèsi, e fanatik yo, wi, m toujou renmen nou, m toujou la. Lè tan nou, tout tan gen bagay ki fè soti, m toujou la, m renmen nou anpil, love, anpil love. Ok.